Èske w konnen gen mafya ki ka konekte sou kont Google ou e ki gen aksè ak anpil bagay nan telefòn ou? Vini m montre kòman pou detekte sa epi pou dekonekte moun sa. Pa bliye, abòne pou kapab toujou jwenn videyo yo, kite yon like, kòmante pou di sa w ta vle renmen aprann epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo a. Ann ale ansanm avè m, ou pral antre nan aplikasyon sa ki se Google. Ou prale nan won ki adwat lan. Ok. Apre sa, ou pral klike nan kont Google. W ap pouse sa yo sou bò goch. Jiskaske ou rive nan done e prive. Ou desann anba nèt. Ok. La ou rive. Ou pouse sa ale sou bò goch. Ou ale nan dispositif. Ok. La, se la w ap wè tout sa ki konekte sou kont Google ou. Wè, tout sa yo nèt. Si w ta bezwen dekonekte l, w ap klike, pa egzanp, m ta bezwen dekonekte Galaxy A30s lan, m klike ladan l. Ok, m ale nan sòti. Sa, imedyatman m fè l konsa, mwen dekonekte l. Mèsi anpil.